Bonjou, bonswa tout moun. N ap di w byenveni sou chanèl la. Si se premye fwa ou pase sou chanèl la, n ap mande w pou abòne, pataje e like videyo a e kite kòmantè pou nou. Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Nou pral montre w kijan pou transfòme foto w an videyo. Pa egzanp, ou ka gen yon lis foto sou telefòn ou oubyen sou òdinatè w, ou ta renmen fè videyo avèk foto sa yo, ke ou pa konnen, nou pral montre w kòman pou fè videyo. Ou ka fè videyo a sou plizyè lojisyèl. Mwen menm, m pral montre w kòman pou fè l sou Windows Movie Maker. Ok? Mwen panse se lojisyèl sa ki pi fasil. Avan nou kòmanse, kite nou al montre w kijan pou abòne avèk chanèl la. Ann ale. Pou fè videyo sa mwen t ap pale a, e sa nou rele diaporama, oubyen videyo foto, w ap bezwen mete yon tit an premye, si w vle. Si w vle mete yon tit an premye, nou pral montre w kijan pou fè sa. W ap sèlman al nan outi sou aplikasyon an, Windows Movie Maker. W ap klike, li di w tit e jenerik. Nou klike sou li, nou ouvè l. Kounya la, se nan kòmansman videyo a n ap mete tit la, nou di tit, ajouter un titre au début de la vidéo. Baw, nou klike. Pa egzanp, m ap mete, m ap ekri tit foto m nan. Tit videyo m nan, e pa foto a non, eskize m. Tit videyo m nan. Pa egzanp, m ap rele l imaj. I-maj. Ok? Egzakteman, wè l ap vin make, l ap parèt la. L ap parèt la. Ok? Tout sa w fè, l ap parèt. Epi, si w vle ba l koulè, ou vle ba l animasyon, premyèman, ou animasyon, ok? Si w vle ba l animasyon, w ap klike anba la a, w wè l make modifier le texte. Nan menm la ankò, w ap di modifier l'animation du titre. Ok? Si w vle mete jenyal, ok, sa se animasyon tit ou a ap pran. Ok? Sa se animasyon. Tout se animasyon. Gon lis animasyon la, w ap chwazi sa ke w pi renmen an. Dakò? Mwen menm, m ap chwazi youn. M ap chwazi youn. E, ya. Mwen renmen sa, pa egzanp. Kounya la, m pral modifye, m pral mete nan fon, ou wè fon sa parèt tou ble, pa vre? Si m pa renmen l, m ka chanje l. M di modifye. La, m di modifier le texte. La, yo di modifier écriture la, pa egzanp. Sa nou te make imaj la, n ap modifye ekriti la. M chwazi imaj ble pou ekriti a, pa egzanp. M wè li vin tou ble. E nan fon an, m ka pa renmen koulè ki nan fon an, m ap chanje koulè ki nan fon an. M al la, epi, pa egzanp, m chwazi wouj. Ou jwenn li la. Wè, si w vle wè travay ou a, ou ka play li la, mennen, ou play li. Oubyen ou peze backspace sou klavye a. Ya. E kounya, m fini. Si m vle tou, m ka mete l an gra, an italik, e m ka soulinye l tou, pa egzanp. Ou mete l an gra, li vin pi gwo. Ou ka mete l an italik, ok. fè imaj la vin yon ti jan kwochi. Ok, ou wè sa dwat, ou wè l kwochi la. Epi m ka soulinye l. M ap mete l an italik, epi m ka soulinye l. Ok, m soulinye l la. Mwen menm m p ap soulinye l. E ankò, ou ka fè imaj la vin pi gwo, ou ba l zoom li vin pi gwo, ou ka redui nan gwosè l tou. La w al nan tay, ok, w al nan tay, ou fonse, ou klike, ou klike, ou klike, ou klike, ou klike, ou klike. Ay dènye dimansyon an, ou wè l vin pi gwo, imaj la. Lè w ap redui l, ou vin nan menm tay la ankò, ou vin nan ti ak tou piti a, ou redui l. Ok? Ou redui l. Ya? Ok. Kounye a, nou fini a tout bagay, nou fini avè l. Epi nou di, ajouter un titre à la vidéo. Baw. Ok? La, m ajoute tit la, wè. Ou wè kote l vini? Li vini la. Li vini la. Ok? Si w vle, ou ka di afiche. Talè, m ap montre w sa ki wòl afiche la chronologie. Talè, m ap montre w ki wòl li. Bon, kounye a nou fin ajoute yon tit nan videyo a. Ok? Sa, dezyèm sa w ap bezwen, w ap bezwen enpòte foto yo pou vin mete yo nan espas sa. Foto w ap fè videyo avè yo. Nou pral montre w kijan pou enpòte foto yo. Ou pral a goch ekran, ok, w ap wè kote ki make tach de la videyo, men la, tach de la videyo. Tach de la videyo, ou wè l make nan 1 an l di w capturer la vidéo, nan capturer la vidéo, ou wè l make importer la vidéo, importer des photos et importer le son ou la musique. Nan anba la, ou wè li di modifier la vidéo, ou vle ou ka modifye videyo yo, ou ka pou mete fen, pa egzanp, ou mete fen nan videyo a, ou mete tranzisyon nan videyo a, tann m pral montre w tout wòl sa yo. Ou ka kreye yon tit jenerik, se menm sa m sot montre w la, ou jwenn li la tou. Ou ka al ladan nan outil epi ou tou jwenn li la tou. Nan twazyèm nan, se enregistrer sur mon ordinateur, ay lè w fini a videyo a, w ap fè l, lè w fini nèt, w ap anrejistre l. Epi, baw. Kounye a nou pral montre w kijan pou enpòte videyo e foto yo, padon. N ap enpòte foto yo. Ya. Pou enpòte foto yo, ou pral la, ou pral chèche foto yo pa egzanp. Foto yo, ou ka mete l nan non, se konn ki kote w ap mete, ou ka reyini nan nenpòt nan fichye, fichye ki di men foto oubyen m pa konnen. Pa mwen, pa m, foto pa m nan li nan sa. Foto, lis foto m yo. Sa w ap fè, w ap seleksyone tout foto yo. Ou seleksyone, ou seleksyone, seleksyone tout. Ou seleksyone yo, w ap seleksyone tout foto yo nèt. Ok? Tout sa w bezwen yo. Ok, la m fini, m ap di enpòte. Ou wè l make enpòte e cancel. M enpòte yo. Ok, tout foto m yo vin nan espas sa. Ok? La, kounya la, se ou menm ki konnen, ki pral konnen, w ap fè videyo a, ak ki foto w ap mete an premye. Mwen menm m chwazi foto sa ki premye a. W ap drage foto a, ou mete l nan espas kote w te met tit la. Ou wè? W ap drage l, ou mete l la. Anvan tou, anvan nou mete l, m ap montre w, ou wè la, gen yon ti flèch, la pi gwo a la se kote ou met foto a. La se kote ou met foto a. Ok? Ti flèch sa, chak ti flèch sa yo la, m pral montre w pou ki sa, ki wòl yo la. Kounye a m ap enpòte foto a. Baw, mete foto a la. Ok? M ap mete yon lòt. Baw. Mete, kontinye mete, ok? Kontinye mete foto. Sa pa monte. Baw, ok. Kontinye drage mete foto, ou lage foto, ou lage foto, ok. Ou lage, ou kontinye lage. Sa pral depan de kantite foto ou genyen pou mete nan videyo a. Bon, m fin mete foto kounya. Kounya la, nou fin met foto yo, si w vle, ou ka play li pou wè kòman l ap mache. Ok. Ou pral play li. Sa e tit la. L ap play la, videyo ap play. Eskize m, l ap play. L ap pase. Foto ap pase. Sèlman, tout travay ou fè, w ap wè l vin parèt nan ekran sa la. Nan sa. Ok? L ap mache. L ap mache. Ya, ok. Jiskaske l ap vin rive jis la. Dakò. E, kounye a m pral montre w ki wòl ti espas sa yo. Wòl espas sa yo, ok. Wòl espas sa yo se pou sa nou rele tranzisyon videyo. Men li la afiche les transitions vidéo. M pral afiche les transitions vidéo. Si m vle, li la tou, epi m pral pran l la pou pi fasil. M pran tranzisyon videyo. La, nan tranzisyon videyo a, w ap fè menm travay ou te fè nan foto a, w ap drage l. W ap drage chak grenn. Sa va depann sa ou renmen, m pa konnen. W ap drage yo. W ap drage yo. W ap drage, lage nan ti kote ou wè ti flèch la, kote m di w la, se wòl li sa, ou drage l, ou drage l, tout se tranzisyon yo mete nan aplikasyon an, ou drage l, ou drage l, ou drage sa, e m fini la. Kounya la, ou pral li videyo a pou wè ki efè tranzisyon an fè nan videyo a. Ya, swiv byen, ok? Se sa l fè. Li bay foto a, li bay videyo a, li fè l vin pi bèl, ok? Ya, n ap di mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa. M ap di mèsi anpil, pa bliye abòne avèk chanèl la. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!